wouj lan se pi ipokrit. Ou wè Wilfrid? Wilfrid se pi ipokrit ke bwa wot bay, ki san redevans pou okenn moun. Mwen menm Dadou, m ta dènye moun pou ke Wilfrid ta mande pou pran wout lajistis avè l. Lajistis pa lafen di mond. M pa pè sa. Dayè, mwen m gen rapò m, otomatikman gen de bagay yon nèg fè m bay avoka m, m pa vyole moun, m pa ensilte fi, m pa grape mouda fi, m pa kenbe fanm. Non, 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 atansyon, atansyon, atansyon. Non, pa fè sa. Atansyon. Men se li li ye. Atansyon. Se li, tande, m pa gen pè lajistis, Didi. Atansyon. M pa gen pè pou moun fè yon apèl avè m, pou moun voye papye pou mwen, papye tenbre pou mwen. Kesyon manyen an, nou pral vin ladan. Non, se sa m ap di w. Donk, si nèg yo panse, si nèg yo ki pou pè kesyon de la justice, paske se yo menm ki nan kesyon ensilte fi. Non, Pèda, tande. Mwen dakò, mwen dakò.